Paske si l te renmen mari l la, m pa ba w manti, li ta pral jwenn mari a no matter what. E, Jeanty, de tout fason, li te kapab mouri. Paske jan l ap poste foto ansanm avèk lòt moun nan lavèy la, li te ka jwenn lòt nèg la, emosyon te fè l menm mari a tchwe l. Wi, sa w di, oh, ou di yon gwo bagay la tou, wi. Ban m di nou, Èske w konprann sa? Jan. Li te renmen l, li te renmen l. Si se pou renmen li te renmen l. Li te toujou sa, depi l jwenn posiblite pou l kite mesye, paske li pa t ka kite l konsa. Pou l viv nèt avèk sa, li t ap kite l. Li te renmen l. Anben, Ou wè l? Anben, ban m di w, si l pa t mouri jodi a, l t ap mouri demen tou, wi. Paske lè l ta pral brize kè lòt nèg la, lòt nèg la te ka touye l tou, wi. Mako, se renmen l renmen ti nèg la k fè l ale. Si l pa t renmen l, pa t gen lanmou nan ti nèg la, l pa ta prale. Kòm ou wè, li tèlman renmen l, li pa ka tann Biden, mari l fè Biden pou li, li pran wout Mexique la pou l te ka ale. Sa n sa pou n di nou. Wi. De tout fason, li t ap mouri, Mako. Pa gen sans, li pa t ap chape, monchè. Li t ap mouri, li t ap mouri lè ou la fason, wi, cheri. Lè l te kite nèg ki te rantre l nan Biden nan. Pou li te Li kite nèg ki te rantre l nan Biden nan, li t al jwenn Sadrak. Se kòb li te pran, li te antre Etazini. Li pa, e pa Biden li ki te tonbe, li pa t janm tann Biden li. Hey, gade koze. Hey, gade yon life. Men le sal, li pa t ka tann Biden li. Gad kote yon ti dam vin mouri la mezanmi. Li gen mari l nan bagay ti mennaj, ti mennaj akote a la. Se ti mennaj akote a k touye l la wi. Imajinasyon pou fè tou e Mako, gon bagay yo rele kama. Si lòt moun nan pa t deside avè l, li te fil Biden pou ou. Ou pa deside vin jwenn li, malgre ou depanse lajan. Si w te bezwen moun, ou ta pral vin, ou ta pral jwenn li. Si w pa jwenn ou vin jwenn yon lòt. De tout fason, li t ap mouri. Lè l ta jwenn lòt mesye a, ou pa konnen sitiyasyon, ou pa konnen. Ya, li t ap mouri de tout fason. Yonn nan bagay m ap di, m pa wè misye, m pa wè ti nèg la ankò non. M pa wè misye, paske se sèl misye m t ap pran la, paske se l avèk Sara ki gen bon vèsyon bagay la, ou konprann? Se yo ki gen bon vèsyon, non, Sara ka pi vit gen bon vèsyon pase, paske ou konnen se, e lè de, lè se fanm yo ye, e zanmi, tout bagay sa yo, kouzin, y ap li di m kouzin li, y ap toujou gen. Sèl li kòm zanmi m te gen avè l nou fè tout bagay, mache ansanm, tout, yo pa pran m yon kote pou m pa, yo pa pran l yon kote pou m pa la. Oh. Pa gon bagay m pa di nou. Sa fè m di yon nèg, pa jwe avèk santiman fanm. Santiman, ya, se sa k fè m di nou anpil, bon, ban m di sa, e janti. Telefòn, pa ba l abitid chak jou w ap rele l nan telefòn, ba l limit dèfwa, pase l pral kole sou ou, w ap fè dè zaksyon san w pa rann kont. Kè, gade, gade, gade yon lanmò, gade yon lanmò ti bit la pran mezanmi. Ti bit la touye tèt li wi. Antouka, Marco, ou di sa a plizyè repriz. Moun ki gen plis tò a e ti dam nan li ye. Pa lòt moun. Ti dam nan, enben se li ki touye tèt li. Misye pa t sipoze touye l, li pa t dwe janm al jwenn misye menm tou. Non, li te renmen misye. Li te di w, li te di w konsa ke li ta pral kite granmoun nan. Eske m janm kanpe m di menm ke l kouzin mwen m di li pa antò? M di li antò. Ya, ya vrè di, ou byen, ou byen pale wi cheri. Wens News, nou pa konn rezon k fè l ale a. Se la a wi. Non li te renmen, non, Sarah di li te renmen misye, li te renmen sa. Li leve, li leve, nou sòti nan aswè, nou antre bò 11 è, antre n antre nan demen maten m wè l ap fè malèt li. M di kote w prale? Li di m konsa, oh Biden mwen tonbe, m di an Biden tonbe lè ou pa t janm di sa. Li di non m pa t konnen non Tony, mari l la te rele Tony. Li di Tony pa t di m anyen non, e voye l voye tout bagay pou mwen. M di se vre, m di nan demen se ou prale, l di m wi demen y ap vin chache m pou m ale èpòt, m di enben pa gen pwoblèm. M fè on semèn m pa janm tande l, m di oh sa k pase? Se jis nan aprè, lè m ap pale avèk kouzin nan avèk m di Lele w pale avèk Kesline? Li di m pale ansanm avè l wi, li m di li rive an byen, li di m li rive yo bagay. Se an aprè m ap pale ak Kesline lè m mande kote l ye l Meksik, m di sa w ap fè Meksik? Oh e pa Meksik, m di sè m ou gen nan kò, mèsi manman, ou te ka tiye m tou. Bon m di w ti bagay, gen moun ki gen 4 mwa, 6 mwa, 1 an Meksik pa ka bon, li menm li ki pral pran lanmò ey la Etazini la, on ti moman l bon wi. Wi on ti moman, li rive li tou bon. Ou wè sa, ou wè sa m ap di nou an janti, m di moun ka pral bay pwoblèm Etazini yo, moun ka pral mouri Etazini, se yo k bon pi rapid. CBP One yo depi yo met lè yo yo bon. A tèl pwen li mouri, li mouri, li mouri la Melmi ansanm avèl. Melmi avèl poutèt bagay sa paske l banm manti, li di m se Biden li ki te tonbe. Melmi Kounye a la si si l te di w sa cheri ou te ka bay kèk konsèy, si l te di w sa ou te ka bay kèk konsèy epi pa t ap pran lanmò a non. Gen de bagay m pa t ap janm dakò, gen de bagay m pa t ap janm dakò, e sa fè li te li te Sara, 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 ou menm ou se Sara ban m di w yon ti bagay, Sara ou menm ou se kouzin li, lè l te gen 2 nèg la kòmsi ou pa t ka di l e si l renmen yonn pran yonn kite yonn pa avèk 2 nèg, ou pa t gen konsèy sa pou w te bay menm? E li te toujou di m kou l antre Etazini l ap fon chwa, l ap chwazi sa k pi bon pou li a e avè l l ap rete. Men w pa t janm bay yon konsèy menm? Si m di nou m pa t konn ba l konsèy, epi e manti m fè m te toujou konn ba l konsèy. Men lè moun nan jèn kòmsi li Sendomeng, li, li, lè, si w di l yon bagay, li gen dwa pa tande l, li gen dwa pa dakò avè m. M pa t janm panse menm jan avè l mwen menm. Se Mwen menm sèl sa map di, paske m toujou fè live sa, m di medam kap antre nan Biden yo, si son nèg kap antre nan Biden, kenbe nèg sa. Pa lè w rive Etazini ou di konsa ke ou pa renmen moun nan ou pral kite l, m konnen vi Sendomeng la pa fasil, ya, vi Sendomeng la pa fasil, men gen yon moun ki te di m sa la wi, gen yon moun, gen yon zanmi m ki rete Florida li di m konsa Marco, se an 2024 la ki pral gen lanmò Etazini, avèk bagay pwogram Biden sa. Ya. Pral gen jèn ki pral mouri. Anpil jèn pral mouri, anpil jèn fanm pral mouri 2024 la, sitou nan pwogram Biden nan, nan bagay Meksik la, paske. Mwen di yo, mwen di yo ankò Marco, pi fò jèn gason, kit li te granmoun, yo pa pè prizon Etazini. Ou te mèt ba l 50 an, 30 an, 40 an, yo pa kè. Se sak fè m di nou, n ap viv Sendomeng, m konnen bagay la pa fasil vre, men pa pa p danse nan plizyè tanbou, paske anpil nan nou, nou gen plen ti nèg bay sa yo, plen dyaspora, nou gen dyaspora Etazini, nou gen dyaspora Kanada, nou gen. M Sendomeng, e pa bèl tifi m pa bèl tifi. M e pa dyaspora m pa jwenn ki pa pwopoze m. M pa dakò. M pito wè la nan moman m ap pale avè nou an, rad m ap met sou mwen m al travay. Ou menm kap pale konsa. Ou te ka mouri tou wi cheri. Sarah ap mouri tou menm, lap mouri menm jan avèk Yes. Diva. Ou sonje Sarah, lèm te konn ap bay ni ou ni Kes e konsèy pou bagay sa ki rive an. An bon, bagay la pale wi. Ki konsèy ou te konn ap bay? Ki konsèy, ki konsèy, ki konsèy ou te konn bay? Bagay la gate wi Shanti. Ki konsèy ou te konn bay? Pa fè diskisyon an nou pale nòmal. Pa fè diskisyon, an nou pale, an pale Diva. Nou pa gen diskisyon kap, wi cheri, ki konsèy ou te konn ba nou? Ou pa zanmi, ou pa zanmi, ou zanmi Kes, ou se zanmi Kes e akoz de Kes m te konnen w. Ki konsèy ou te konn ba nou? Poukisa Kes pa pale avè w? Ki konsèy ou te konn bay Kesline? Ou pat konn, ou pat konn anyen de Kesline. Ou pat konn vi prive l. Kesline te jis yon zanmi konsa de pasaj li te zanmi avè w. Ou pat konn anyen de li. Ou pa vin moute nan live la. W ap di ou te konn bay konsèy. Kou l mouri ou te konn bay konsèy. Mèd pou ou machè. Ah, bagay la rive yon lòt faz. Oh non non Sarah, Sarah, Sarah banm ba. Poukisa Kes pat pale avè w Sarah? Non, Sarah banm ba. Ki konsèy ou te konn bay Kesline? Screenshot bagay yo. Sarah banm ba Diva fon ti pale. Diva ann fon ti pale. Ou ka tankou akoz de Kesline ke mwen pale avè w jondi an. Men pa bliye, ke tout sa w fè, tout sa Kes fè, m okouran de yo. An bon, bagay la gate. Paske ou wè Kes, li di m li pa pale ansanm avè w, poutèt mari l lan w te ekri l lan. Pè. Oh, hey, zen, se fre pye nan tchaka wi. Ah, se fre pye nan, ah. Lè m di konsa, men kouzin ou an la wi, Li di m non, m pa pale a manzè non, manzè al ekri mari m, bagay sa yo. M di bon e kouzin ou? Kounye a l di ban m moutre w si w konnen se manti. Pèmi. Sa vle di, sa vle di.